Mèsi frè. Aswè a se samdi swa e ki sanse presede dimanch maten. Sela vle di osi lontan ke Bondye akòde nou opòtinite, n ap prale trè kout pou prepare demen si Dye vle. Kèkfwa machin nan konn ap kouri, n ap chache fren nou pa jwenn li, men n ta sipoze jwenn fren aswè a. Nou konn peze plizyè fwa nou pa jwenn anyen. Men m swete pou pye m rete sou fren pou pa sa ede m peze fren an. Ou konprann? Ede m peze fren an pou m jwenn li. Demen maten w ap la, demen swa w ap la, lendi ankò n ap nan fas a fas. E aprè sa pou m rache mwen avèk mwen pou m ale. Se konsa lavi, yon lè ou te prè, yon lè w lwen, yon lè w t ap travay pou vini, yon lè w ap travay pou ale. Se lavi. Se nòmal. Ebyen nou vle fini avèk trans Jozèf la. Men nou jwenn dènye pawòl pou nou di se nan Jenèz chapitre 50, les versets 22 à 26. Jenèz chapitre 50, les versets 22 à 26. Jenèz chapitre 50, 22 à 26. Joseph demeura en Égypte, lui et la maison de son père. Il vécut 110 ans. Joseph vit les fils d'Éphraïm jusqu'à la troisième génération, et les filles de Makir, fils de Manassé, naquirent sur ses genoux. Joseph dit à ses frères, je vais mourir, mais Dieu vous visitera. Et il vous fera remonter de ce pays-ci dans le pays qu'il a juré de donner à Abraham, à Isaac et à Jacob. Joseph fit jurer les fils d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous ferez remonter mes os loin d'ici. Joseph mourut âgé de 110 ans. On l'embauma et on le mit dans un cercueil en Égypte. Mèsi Seyè Dye pou gras ou. Mèsi pou konpasyon, mèsi pou mizerikòd ou. Mèsi pou bonte w ki kouvri tout latè. Bonte w se kòm yon lapli k ap tonbe, li pa anvizaje teren, li abreve tout teren. Ke bon, ke move, li kouvri yo. Bonte w kouvri sa ki malveyan, bonte w kouvri sa ki gen kè mechan, bonte w kouvri sa ki gen bon kè, sa ki sansib. Ebyen, Seyè, ou te di nan pawòl ou, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Seyè, fè nou gras aswè a. Pase men nan kè nou, retire tout trè de mechanste. Nou konn ap mache legliz, nou gen yon trè de mechanste nan kè nou. Nou gen yon moun nou gen pou nou fè l santi sa l te fè nou an. Nou mande w tanpri souple, fè yon lave, fè yon netwaye, retire tout vye pli nan kè nou pou nou ka pati ale à la rencontre de Dieu. Se ve nou, se rèv nou, se pwennvi nou, se anbisyon nou. Nous voulons partir, aller à la rencontre de Dieu. Men si kè nou fèmen, eta sa a la difisil pou rankontre Bondye. Menm lè nou te gen dèzane n ap mache legliz, men kèkfwa ou mande pou kè nou ouvè pou nou ka rankontre Bondye. Se lapriyè n adrese devan w, o non e par le mérite infini de celui qui vit et règne aux siècles des siècles. Lapè Bondye avè w. Nou vle di yon pawòl sou pasaj sa nou li a, se l'importance d'un cœur ouvert. Se sa nou vle pale w aswè a, l'importance d'un cœur ouvert. Lè n ap etidye l'infinité de Dieu, yon Dye enfini, yon Dye pa gen kòmansman, li pa gen fen. Anpil moun konprann se sèl wout pou rankontre ak Bondye, sèl nan lapriyè. Si se pa nan lapriyè sèlman pou rankontre ak Bondye, Bondye pa enfini. Li tou yon lòm tou. Sa vle di li abite nan yon mezon ki gen yon sèl pòt. Men lè n etidye le mécanisme de l'infinité de Dieu, nou dekouvri Bondye gen plizyè wout ou ka fè pou rankontre avè l. E dayè, sa nou antrevwa, Bondye pa fè tout moun menm egzijans. Gen moun se yon rekèt priyè l bezwen nan bouch li, gen moun se yon soumisyon, gen moun se yon fidelite, gen moun se padon pou l al mande yon moun, gen yonn menm se pou l sispann kwè nan tèt li, li tèlman fyè de li, li gen yon culte de la personnalité, Bondye mande l pou l soti nan li menm, epi pou Bondye ka plizoumwen tande l. Sa vle di Bondye gen miltip mwayen. Gen moun konprann se sèl nan jèn li ka rankontre ak Bondye. W ap sezi wè wout pou fè ale à la rencontre de Dieu. Gen moun tout tan li pa mande entèl padon, li pap janm rankontre ak Bondye. Li mèt dòmi legliz la. Gen moun ki bloke, se yon padon ki bloke. Li pa vle mande padon, li te, l ap diskite, se entèl ki te fè l. Frè m ou bloke, ou still bloke, kòm anglè a di, ou still bloke. Sè m ap mande w pou al mande yon padon. E lè w pral mande padon an, li mande pou dezame, defèt ou, soti nan ou menm. Pou w ka mande padon an, pou w sot nan twou sa kote w ye a. Legliz mèt ba w priyè, mèt ba w jèn, e pastè a, ou konnen pastè pa menm nan evanjelis, se yon pastè, se yon bon kè, se yon sansiblite, se yon pastè men nan kou. Men evanjelis se yon sovaj. Mwen menm, m se yon sovaj, m se yon brital. Ou pa konn wè ou gon pwoblèm nan bra epi ou pote bra ou jouke l nan kou a yon kòd epi pi bon pou wè kijan w ap bere bra se konsa enfimyè a pral bere l tou. Epi jan l ap delage kòd la ou gentan wè kote w ye. Kenbe pote bra a nan kou w tankou yon pitit. Epi nan kou. Ou e lopital ou ye pitit. Se pa gen moun k ap vin met zòrye anba bra sa. Ebyen se konsa levanjil sa ye, e mwen menm map di nou sa klè, m mache anpil, m preche levanjil anpil peyi, m remake gen nèg kap fè yon jwèt levanjil. Gen nèg ki di, yon ti moman w te tande l te evanjelis, yon lòt moman w tande l pastè. Sa a, li pa ekri okenn kote. Gen menm menm ki tèlman malonèt yo di evanjelis pastè. Ebyen, se lè yo ye nou ka wè salte sa. Bon, m se yon evanjelis pastè. Mesye, an nou atann, an nou chita, an nou chita ak nou tèt repoze pou n etidye bagay yo, pou lè yo pa melanje bagay yo ba nou. Paske ou konn lè yon nonm grangou, yo ba w yon bagay, ou pa gen pwoblèm veso, sa bon grangou. Men, fò w anvizaje veso a paske l ap benyen rad avèk pwa. Misye te yon evanjelis, epi yon lòt moman, ou tande l pase. Kote l pase? Ki jan l pase a? Se kote, de kèl dwa? Non, pa fè sa, pa fè Bondye sa. Dayè, yon evanjelis pa gen menm nati a yon pastè. Se vre, lè nou etidye le tableau des cinq dons du ministère que nous trouvons dans Éphésiens 4, li di, étant monté en haut, il a fait des dons aux hommes. Il a fait les uns comme apôtres. Apot sa a se yon fondatè legliz li ye, mache fonde legliz, men li pa ka dirije yon legliz. Li ka fonde yon legliz, men li pa ka dirije. Depi l fin fonde legliz la, se pou l estriktire l, mete moun ladan l, epi ale. Les autres comme prophètes. Epi fò w konfonn pwofèt de Lansyen Testaman avèk menm pwofèt nan Nouvo Testaman non. Le prophète du Nouveau Testament dit, celui qui prophétise parle aux hommes, les édifie, les exhorte, les console. Twazyèm don du ministè a, se evanjelis. Evanjelis la, mwen menm m ka ba w li an detay, paske se branch mwen, se la Bondye rele m. Gen tout yon inivè evanjelis. Gon evanjelis entèn, yon evanjelis se legliz la k nome l, se legliz la k fè l evanjelis, li se pwopriyete legliz la. E li pa gen dwa al preche okenn kote san l pa di legliz la sa, se legliz la k fè l. Se legliz la ki mete l ajenou, se legliz la ki vide lwil sou tèt li. Li se pwopriyete legliz la. Sa se yon premye evanjelis, yo rele evanjelis sa evanjelis entèn. Gon dezyèm evanjelis, yon dezyèm nivo evanjelis, yo rele evanjelis sa, evanjelis rejyonal. Il prêche dans toutes les églises de la région. Gon twazyèm evanjelis, yo rele l evanjelis nasyonal. Gon katriyèm evanjelis, yo rele l evanjelis entènasyonal. E gon dènye evanjelis, yo rele evanjelis mondyal. Men tout inivè evanjelis la. E yon evanjelis pa gen dwa dirije legliz, li pa gen pwovizyon pou sa. Se mache l ap mache, se yon myèl li ye, l ap poze de flè an flè, li al vin fè moun soufri, pou l al vin mete kèk moun akwoupi sou kont li, pou yo ap chache pou yo pa wè l. Fò w toujou wè l, fò l la. Yon evanjelis pa gen menm nati a yon pastè, yon pastè se yon papa, se yon papa bon kè, se yon pase men nan kou. Ou gen dwa wè yon evanjelis di yon pawòl, pastè a di li, men pa evanjelis la pi sonnen ke pa pastè. Paske pastè a gen plis tandrès. E li gen plis kout volan pou l fè tou. Se yon papa li ye. Li gen jan pou l pase men nan kou w, pou l di w bagay la, pou l mete yon dantèl ladan l, kolore l. Ou konprann? Evanjelis la li di w di w li. Sa pa sa k fèt la pou l fèt. Mwen menm antanke evanjelis, m se yon nèg Yo mete m kòm travayè pou m koupe kann. Men m pa konn mare pake kann. Tankou semèn nan la, e pa de kann m koupe. Pastè li ka mete ekip li, pral chita ansanm pou yo mare pake kann. Pake wo, pake kout, pake gwo, pake piti. Pou l mare yo, paske mwen m vide kann atè wi la. M ap mache sou kann wi. M ap mache sou kann wi. Alò, pa match la li menm avèk ekip li, ekip li ou li, bay sanble gòl kann yo pou l mare yo. Lè mare yo, ebyen li di yo pou yon dènye rakle kann. Epi apre sa, gaz, ale. W ap ka kenbe chemiz lan, se mache n ap mache, sa li ye. Ebyen monchè, nèg yo gaspiye levanjil la, e m ap di w sa klè, e sa avèk yon kè sere m ap di w sa, pami Toutes les institutions de la terre, se sèl legliz ki fonksyone mal. Wi. Amen. Pou n onèt. Se vrè. Parmi toutes les institutions de la terre, se sèl legliz ki fonksyone mal, tout nèg fè sa l vle. Nèg la ret konsa, l te vin fè yon misyon, li vin fè yon de vwayaj, epi l chwazi pou l rete. San okenn fòmalite legal. Ou ret konsa legliz la pa wè l, bon, li te vwayaje, l al Etazini, bon, ou tande yo di l rete. Men se pa zafè Bondye sa. Li rete, li menm ak madanm ni, yo rete, kèkfwa li tèlman malonèt, li voye kasèt pou salye legliz la. O men pastè ap salye m, yo mete yon aparèy. Sa nou fè Bondye a? O men pastè ap salye legliz la nan kasèt. An mwen veye, mwen menm, sa k ap fèt la pou l fèt. Yon sèl bagay, Bondye di li p ap kite sa konsa. Donk ou pa ka mete 400 moun ajenou nan chache manje. Se Bondye fidèl. E Dieu n'est pas seulement fidèle, Dieu c'est la fidélité même. Amen. Nou pa ta bezwen fè Bondye sa pou l pa nou fè yon travay. E dayè, Bondye sa tèlman delika, Bondye pa rekonèt ranplasan. Se ou l konnen. E lè w wè Bondye mete w fè yon travay, travay ou wè l ba w fè a, l ap prepare w lontan. Amen. Bondye pa kwè nan bay kenbe pou ou. Se ou l konnen. M sonje yon bagay ki pase, m ap vin di nou sa klè. Nan preche levanjil, m rankontre anpil gran zòm. Lè m ap preche yon levanjil wo somè, wo nivo, high speed, yon levanjil de haute voltage, m fè anpil rankont. Nan preche levanjil mwen, m rankontre avèk yon direktè bank. M rankontre yon direktè bank, direktè bank santral. Misye renmen m. Li renmen liy nan, bon, misye apwoche sou mwen, se pa mwen ki antre anba vant li, paske nivo nèg sa, menm bonjou m pa ta ka di l, depi m ta wè l derrière la vitre. Men levanjil la fè misye vin jwenn mwen, misye renmen m. Nèg sa tèlman renmen m, bon, mwen m wont pou jan misye apwoche sou mwen. Misye fè yon kowalisyon. Kòman misye fè kowalisyon an? Misye reyini avèk prezidan de la mission allemande en Haïti, li reyini avèk yon enjenyè de la compagnie Precosa. Yo chita ansanm nan konsètasyon, sa y ap di, y ap pale sou do m. Sa yo di sou do m, yo di, n ap travay pou n ba sèvitè w repo, l mache twòp. Mesye yo chita ansanm e yo fè yon reyinyon avèk mwen de 9 è di swa jiska 3 è di maten. Yo rezoli pou ban mwen repo. M sezi pou m wè kòman moun panse avè m konsa, paske m se yon esklav, yo pa janm panse a esklav la. Epi lè nèg la ap pale, ap pale, yo di, sèvitè, nou chwazi pou nou ba w repo. E ou pa pral preche okenn kote, epi w ap ret la, n ap priye avè w, epi n ap ba w yon salè chak mwa. Nèg yo peye m. M salye konpòtman sa dlo nan je. Yo peye m chak mwa. E pa mwen k al mache dèyè kòb la, al kote yo, yo pa la, e n a wè pita. Non! Depi avan yo pot kòb la ban mwen. E non sèlman pot kòb la ban mwen, yo fè mache pou mwen tout kote w konnen gen mache. Depi nan dènye grenn bale a, jis nan dènye grenn sitwon an, y achte l vin vide lakay la pou m pa manke anyen. M ta renmen w konprann Bondye sa w ap sèvi a, kòm les fils de Corée te deklare nan Sòm 48 vèsè 15, li di, Voilà le Dieu qui est notre Dieu éternellement et à jamais, il sera notre guide jusqu'à la mort. Moun k ap fè neglijans nan levanjil la, m te di w sa avanyè, gen 3 bagay si yo te bay pèmisyon m t ap fè l. Si yo te bay pèmisyon pou peye moun k ap fè neglijans, men Bondye a, li vo lapèn, ou pa dwe neglije. Sa w wè Bondye te ba w fè a, se pou w te fè l de bon kè, fè l avèk detèminasyon. E w a wè sa Bondye t ap fè. Si yo te bay pèmisyon pou peye, m t ap peye. Si yo te bay pèmisyon pou bat, lè m wè moun ap neglije levanjil la, se neglije tout ou menm, tout vi w. Anndan levanjil la gen lavi. M te di w sa, m leve, m pa gen papa pou pran swen m. Men anndan levanjil la, Bondye met moun sou wout mwen. Mesye yo peye m chak mwa. Gon lè yo vin chèche m, yo di m, Sèvitè, e nou pral fè mache Leyogàn pou ou. Nèg yo mete m nan machin yo, nan Datson yo, Epi yo rive Leyogàn. Yo pake machin nan bò meri Leyogàn nan, epi nèg yo antre nan mache a. M di, mesye, m pral avè nou. Yo di, non, non, sèvitè, chita la. M chita nan machin nan vre. Kounye a la, lè m sispèk nèg yo nan mitan mache a, m fèmen pòt machin nan epi m antre nan mache a. Lè m parèt, m wè direktè bank la menm pote yon sak chadèk sou tèt li pou vye mwen menm. Ooh Jezi! Direktè sa a, nèg ki siyen nan chèk prezidan de la repiblik, si pou yo peye prezidan fò l siyen paske se direktè, biwo l tou pre gouvènè bank lan. Ebyen men l pote yon sak chadèk pou vye mwen. Gloire à Dieu. M pa ka kenbe dlo nan je m non. Pou mwen sa a, oh! Ebyen, kite m sèvi Bondye jodi. M pa bezwen mande Bondye anyen, kite m sèvi. Al lakay m, al salye l. Al di Bondye, bonjou, Senyè. M salye ou. Si w wè m ap vini, m pa vin dan anyen nan men m, mwen ase. Mwen ase, m salye w sèlman. M salye grandè w. M pa mande w anyen. Men byeneme nan Senyè, menm direktè bank sa, li rele m, li di m, sèvitè, m ta renmen rekonèt manman w. M ta renmen al avè w Gonayiv, m al wè manman w, wè sa manman w ap fè. M ta renmen wè moun ki te fè w la. Manman m se yon moun domaje, yon moun ki mache bwate, direktè a di m ta renmen wè manman w. Ebyen, m gen yon bagay ki te pase mwen, yon erè m te fè, yon mank m te fè. M te gen yon sèvis m t ap fè nan Akachon 32, nan legliz nan ri Amerika. Epi pandan nan vandredi swa, sèvis la tèlman beni, tout le monde peuvent constater que Dieu est là parmi nous, marchant visiblement vandredi swa. Men mwen menm, lè m wè tip de sèvis sa a, m te dwe ranvwaye, paske direktè a mande pou l al wè manman m nan samdi. Nou pral Gonayiv an prive pou m al wè manman m. Men mwen menm nan klèvwayans mwen, m te dwe remake tip de sèvis sa a, m pa t dwe koupe l pou m al wè manman m. M rele yon sèvitè, m di l, monchè, m gon pwogram nan ri Amerika, nan Akachon 32. M te kòmanse vandredi swa, w a fè samdi a pou mwen, e dimanch lè m vini. Bondye pa nan sa. M ale wi, m ale, demen samdi m ale wi. Kanmarad la m bay kenbe pou mwen. Bondye menase pou l pa vini wi. Se mwen Bondye te bay chaj. E pandan m prale nan machin nan, on machin an sante. E toujou nan men mekanisyen pou fè tout tchèk, tout vese sere l lè y ap fè yon wout lwen. Machin nan pa gen anyen mesye dam. Avè kou de wout, machin nan ap bay kout tèt. Dèyè m Bondye ye. M pral wè manman m pandan m lage travay Bondye nan men m. E se mwen Bondye konnen. M ap di sa wi pou ou menm ke Bondye te bay pou yon travay ki pa menm gen tan. Pa gen tan Bondye toujou prese pou yon travay. Menm mande travay sa ou chofe ladan l konsa, si l ka kondwi nan pelerinaj lavi w si Bondye pa fè w gras. Amen. Machin nan ap bay kout tèt wi, l an pàn, machin nan an pàn wi nan wout la. Mèt la manyen machin nan nan sistèm kontak machin nan, kouran pa travèse non. Gon nèg la ki sove, gon vòlè la, gon sovadò la k ap fè travay Bondye ki sove pou l al wè manman l. M pa rive wè manman m non. Tout ti kòb nou te pote tout pase nan pàn nan wi. Machin nan fè on jou edmi. Nou kite Pòtoprens samdi, nou fè samdi a, nou fè dimanch la, li jis lendi swa wi antre. Poutèt m te kite travay Bondye, m pral wè manman m. Epi la m fè 3 sou bouch mwen papa. M pa di nèg la p ap jwenn mwen non, men la ankò non. Li ban m fon travay, okontrè menm ou ka remake sa, Bondye prepare m, lè m rive yon legliz m pa jwenn yon bon dirijan, m dirije tou mwen menm. Si m pa jwenn yon vye dirijan rate, m tou di pastè a, m tout. Gen de dirijan se yon tatatata, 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 non, m ap dirije, n ap rache, n ap koupe. Bondye prepare m pou m fè tout bagay nèt. Yo ba nou dirijan, m gade pwofil dirijan nou wè, se lave l ap lave men si atè, m di pastè, tout nèt, tout. N ap fè manje, li pral nan dlo. Nou nan relesyon, n ap separe, n ap prale. Paske Bondye envesti pou sa. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, mèt la te tape m poutèt m te kite travay, m al wè manman m. Pandan m kouche nan kabann avèk sèvitè a, li di, sèvitè, machin nan pa janm ban m pàn non. Kòman w wè bagay yo? Sa w wè? M di, ban m pèmisyon pou m priye. pou m jwenn kot mal la, pou m jwenn kot van ap soti nan kawoutchou a, ki fè m leve m jwenn li plat la. M al dòmi, m al priye. Men Bondye flache m pou l montre m se mwen k fotif la. Nan demen maten, m di sèvitè, se mwen menm mwen k fotif la. Li di kòman? M di se yon sèvis m t al fè nan Akachon 32, epi m vire do kite travay la, m al wè manman m, epi Bondye met men nan kòlèt li. Se mwen menm sèvitè, mwen k bay tout pwoblèm sa, mwen k bay tout. Sa p ap rive m ankò. Twazyèm disiplin, si yo te bay pèmisyon pou fè nan levanjil la, lè yon moun ap fè legliz, yo t ap mete l deyò legliz la. Ou pa ka fè levanjil, al fè sa w ka fè. Al jwe kat, al jwe domino, al met bwa nan nen w. Ou pa ka fè levanjil. Levanjil gon disiplin. Ou pa ka fè levanjil nan zika. Se yon byennèt wi ki la, yon byennèt, yon richès ki la. Se yon demen ki kache wi ki la, yon demen, yon landemen ki la, yon demen, yon demen asire wi sèlman. Mwen pa gen fanmi, mwen pa gen anyen, ou gen yon demen asire. Leve pye w, ou fè levanjil la. Pa mache legliz non, men fè levanjil. Pa kite anyen deranje w. Kenbe pye Bondye e w ap sezi wè sa l ap fè. W ap sezi wè, gen de lè menm lè wout la long li pote w. Alò kòman m ta ka fè pou m marye, m gen 23 zan maryaj, madanm nan fè 18 an distrè, li pa menm konn si m la, bon sa m t ap devni, m t ap tounen yon vye tonton. Si Bondye pa Bondye vre. Madanm nan pa wè m, li pa wè pitit, li pa wè anyen, tèlman l fèmen nan chanm ap pale fou. Li pa konn ki rad ki sou mwen, li pa konn kote m prale, li pa konn menm si m pati. Pandan w wè m vini la, li pa konn si m menm pati. Se la yon fyète pou madanm, mari pati, al ann Ewòp, ap vini, l ap tann li, l ap vin madi, ret tann li, abiye ret tann li. M pa janm menm bagay konsa depi 18 an. Alò si Bondye, Bondye konsolan, alò mwen sa m ta devni? Bib sa a sot tonbe nan men m dèyè. Mwen depi m fini. Paske m pa gen chans a maryaj. M mal soti. M fon maryaj men m mal soti. Epi m t ap vyeyi jiskaske m t la. Men m gen 53 zan, gen moun di sa, yo di pa vre, yo di m pa gen tout laj sa. M fèt an 51 a 4 è di maten, sa manman m di m, 4 out 51, m gen 53 zan. Alò, m mande w, m egzòte w aswè a pou w ret nan pye Bondye. M egzòte w pa met anyen pi wo Bondye. Bondye toujou pli wo. Près de Jésus, je trouve un sûr asile. Et si mon ciel est parfois menaçant, il me rassure, en lui je suis tranquille. Dans ma faiblesse agit son bras puissant. Près de Jésus, nulle frayeur, la joie est indicible. Près de Jésus, je suis vainqueur, l'âme heureuse et paisible. Près de Jésus, je suis béni sans cesse. Allègrement, je porte mes fardeaux. Les mots de lui dissipent ma tristesse. Et son amour me donne le repos. Près de Jésus, nulle frayeur, la joie est indicible. Près de Jésus, je suis vainqueur, l'âme heureuse et paisible. Près de Jésus, ô douceur. De kisa nou vle pale aswè a, se l'importance de cœur ouvert. Gen kèk bagay se pou w swiv li avèk yon kè ouvè. M santi gen moun la aswè ki merite pou fè yon debleyaj nan kè yo, yo gen twòp moun nan kè. Yo gen papa nan kè, madanm nan kè, mesye nan kè, pitit nan kè, manman nan kè. Mèt la mande yon debleyaj aswè a. Yon debleyaj. E kote w te jete kadna a oubyen kote w te jete kle a pou al chache l pou w retire prizonye sa k anndan kè w la. Gon moun te fè w yon bagay, bon, ou pa padone l. Li nan kè w. E Senyè mande pou l al manyen dosye w la, pou l al chache dosye w la, se pou w peye mèt la yon tribi de padon. E fè l padone l tout bon vre. Paske gwòsè reyinyon sa w wè k fèt la aswè a, Joseph fè yon reyinyon, misye pa t dwe fè reyinyon sa a pou sa frè l yo fè l, men kè l ouvè, epi l fè reyinyon an onèt, epi l di de bagay ou santi se pa ipokrizi, gen nèg ki pran pòz li byen avè w, pa vre, li gen yon kou sezi pou l pote w, men gon kè ouvè la, sa fè nou di w aswè a, soulignez pour moi s'il vous plaît l'importance d'un cœur ouvert. M ap reli tèks la ankò pou wè gon jwa ladan l, li gon kè ouvè ladan l, li gon padone bliye ladan l, ou menm ki gen espri de reprezay. Avè m byen fò di an tou premye lye, sa w pase pa ka anpeche w rive, lache moun nan kè w. Yo pa ka fè pwogram nan anyen, paske Bondye antoure pwogram nan, li solid. Pwogram lavi w la solid, ti sa nèg fè, ti sa moun di nan. La Bible dit quelque part, c'est avec assurance que nous pouvons dire, Le Seigneur est mon aide, je ne crains de rien, que peut me faire un homme? Menm si w te sote sou kanmarad avèk pwazon nan men, li pa ka fè w anyen. Ke w te bwè l, ke w pa t bwè l, li pa ka fè w anyen. Paske w anndan yon pwogram solid. M mande w pou save pwogram nan avèk egzijans. ke Bondye mande nou. E m mande w soyez sincère ce soir pou pouvwa, kòman m ta di, pou pouvwa obeyi à la volonté de Dieu. E m mande w mete w sou gad ou pou kapab rann Bondye tout egzijans Bondye fè w aswè a, reponn prezan. Si l mande w son moun pou padone, se vre l te fè w vre, men Mèt la mande w e pou w padone l. Bondye pran dosye a nan men l, li konn kòman l ap abòde l, li di w kontribisyon se padon ou bay. Se sa fè nou menm nou gen pwoblèm avèk kantik se rete m rete m wè m konsa a, paske Bondye li gon bagay li mande w. An depi de tou sa Bondye ap fè pou ou, li gon fè kontribisyon li mande w. Ou pa ka di rete w rete w konsa. Gen bagay Bondye pral fè pou ou menm, gon moun se pou w retire l sou kè w. Ki rete w rete w. E pou retire l sou kè w, sa avèk anpil efò pou sa moun sa fè. Men Dieu vous a exigé de pardonner. Swa sè w, swa frè w, swa mari w ki fè w anpil abi, Mèt la mande w, se apati de padon an epi dosye a kòmanse. Sa vle di la, moun yon ki ekilibre non, pa mete chita pede lapriyè, epi ou pa ka manyen dosye a nan kòmansman. Le Senyè di li pral manyen dosye a, li pral sanble tout enmi yo, men an atandan, ou menm kontribisyon pa w la, se pou w padone. E se tout bon vre, se pa padon an ipokrizi, yon padon reyèl, yon padon sensè. Padone manman mari w. Nan entèvansyon l fè nan fwaye a, ou wè l soti pou l kraze fwaye. Ou pa bezwen pè, nan rankont w ak mesye sa ou antrevwa, ke Bondye te gon mo la di, ou pa bezwen pè manman mari w menm si l te yon sòsyè. Menm si ou reve l nan dòmi. E nan mwen konprann sa aswè a, gen de jan ou reve yon moun nan dòmi, li pa bon. Ou mèt wè l legliz. Ou konprann sa? Ou pa legliz w ap lapriyè pou pousyè a reve w ap kouri dèyè l la ou pou kò w. Mesye, antandon nou, hein. Pozisyon ou wè nan rèv la, pozisyon pa? Ou pa wè yon frè levanjil k ap lapriyè pou pousyè a wè w ap kouri dèyè l, malgre l antre yon kote ou antre dèyè l, epi yon baton. Non. Gen de jan ou wè nan rèv, Rèv la pa? Pran san, frè, fè tout travay, frè. Men gen bagay wap wè nan dòmi, wap a on pwanya on revòlvè, oubyen on baton, oubyen on kòd wap kouri dèyè, dèyè, kouri sa. Kot priyè w yo, kot adorasyon w pitit? Jan yo wè w nan dòmi an, rèv la pa? Rèv la pa bon. Fè tèt ou mache, fè tèt ou travay, ou konn mode, ou konn lapriyè. Gen de revelasyon wap al rakonte moun, li vin al esplike l, wap avili tèt ou twòp. Gon bagay li rete, yon bagay sekrè, yon diskresyon ant ou menm e Bondye, sa w te wè a, entèl ou mèt wè l ap lapriyè la, ou mèt wè l legliz la, ou menm daprè sa w te wè l la, ou ka di l pa kretyen. Ou pa vin di sa sou cha li wi, men pou jan w te wè l la. Ou pa ka wè entèl ap kouri dèyè w pou l kouche w. A bon frè levanjil li ye? Ebyen li pa bon non, jan w wè l nan dòmi an pa bon non. Mwen te wè l sou chè. Mwen te wè se li k ap dirije. Men jan w te wè l nan dòmi an rèv la pa? La mwen pran san w pou ka pran levanjil ekilibre. Se Bondye retire moun lwen pou vin pale avè w, ou sispann nan levanjil woutin. Levanjil delivrans, Bondye pral delivre w ki bò piti? Ou fin travèse dezè a deja pou delivre? Èske ou fin akonpli tout sa Bondye, tout egzijans Bondye te fè w la? Gade, gade Danyèl. Mesye yo fè yon konplisite pou jete l nan lafòs lyon. Bon, Bondye dakò fòs lyon an. Bondye dakò fòs lyon an. Sa l ap fè pou Danyèl la, li nan demen maten. Il a fallu que Daniel passe la nuit dans la fosse. E pa nan jou Bondye vle l fèt menm. 3 fwa sa. Gade, gade, gade kòman istwa a bèl, istwa Danyèl la, Danyèl 6. Mesye yo fè yon konbinezon pou jete Danyèl devan les lions pour être dévoré par les lions. Bondye, nan grandè l, nan kapasite l, li pa retire fòs lyon an. Ou wè, se pou nou sispann ba Bondye dikte. E li fè sa l vle. Bon, Bondye a voulu que Daniel passe la nuit dans la. Randevou Bondye a se demen maten à l'aurore du jour, après avoir passé la nuit au milieu des bêtes sauvages. E m ta renmen w menm pou reflechi ki kote Bondye kase yon randevou avè w. Ki kote Bondye te di w al kanpe tann li la. Ou konn al nan mitan tout moun nan, nan foul la la, men ou n'avez pas obéi à l'exigence de Dieu. Bondye te fè w egzijans, sa l di w, sa Bondye di w frè? Nan priyè w, sa w te wè? Ou mèt wè w vin pran ben de foul, men kot refleksyon pa w la? Kot mo Bondye te di w la? Bondye di Danyèl, vous allez passer la nuit dans la fosse. Men pa menm jan mechan w konprann nan, nan sans pou devwe pale non, men pou faire une nouvelle expérience. M gen enpresyon si m ta vle pran sitiyasyon Danyèl la sur le plan théologique, m ta di Danyèl gon klas, Danyèl gon mastè l pral pran devan lyon yo. E m ta imajine Danyèl sa, lè l leve maten, kote ke Darius parèt à l'aurore du jour, pou l rele Danyèl! Dezespereman, li pa t sipoze Wa pa swete tann yon vwa reponn li non. Pou sa l konnen lyon yo konn fè. Men tèks la di, Le roi Darius appela Daniel d'une voix triste. Sa vle di li pa espere pou yon moun ap reponn li non. Li panse nan lespri l, se lèzosman, jan lyon sa yo mechan. Se lèzosman k anndan fòs la. Men non. Bondye voye yon zanj. Paske ou pa konn kote Bondye ap mennen w. Lè l mande w pou w padone a, se tout dosye a ka nan men Bondye nèt. Ou menm ou vle batay a Bondye, ou vle gen yon bout kòd nan men l. Non. Mèt la mande chatre dosye a ba li nèt, men ou menm votre devoir c'est de pardonner. Al mande l padon. Mande l eskiz. Al di l, monchè, m fè plizyè jou m ap mal aji avè w. M vin mande w padon. M mande w padon e m p ap fè sa ankò. Depi lè a syèl lan bon. Apa, se nan jèn w ap mache? Men mache nan jèn, di sa w ap yon rèn jèn. Mache nan jèn, di sa w al debouche se yon vye dam ki fè yon jèn lakay li e ki pa konn anyen. Sèlman l ap fè nou repete ti priyè, ti priyè kaye, ti priyè fò w chante, fò w danse, prèske pou 7 jou jèn, fò w separe a mari w, ann pran sak, kouche sou sak, dòmi sou sak, met sak la nan kwen, li mete w nan kwen pou 21 jou. Kot maryaj w ap ye? Ki 21 jou ye? Kot maryaj ou a? Kot mesye ou te marye avè l ki di, Labib di que l'homme ne sépare pas ce que Dieu a uni. Ki 21 jou ye menm? Kot Labib? Kot Labib? Sof lapriyè a fò l dakò tou wi. Fò l antann avè w. An, l ap pral priye. Gen de medam, lè l bezwen sanksyone mari l, li pran pou l priye l. Ebyen, a gen nèg ki malonèt ki pral sou sak la, papa. Gen malonèt, ou p ap ka bare l nan sak la, papa. L ap vini sou sak la, l ap priye. Ou konprann? Pa gen okenn sak k ap vin bare lyen marital. Li pran sa kòm yon sanksyon, kòm yon prizon. Epi li ou sou jèn, ou sou jèn. Ok. Que l'homme ne sépare pas. Men m ap vide vèsè sou toujou, wi. Ne vous privez point l'un de l'autre. Si ce n'est de commun accord. Paske sak la, jan w pran sak la, li pa de commun accord, se ou ki pran sak ou. Se de commun accord, sa vle di fòk kanmarad la admèt sak la. Li pa ka rete konsa, li blayi. Tèks la di de commun accord. Ne vous privez point l'un de l'autre, si ce n'est de commun accord pour vaincre la puis retournez, pour que Satan ne vous tente par votre incontinence. An nou pran levanjil ekilibre non. Levanjil ankèt sa n ap fè a. Sou jèn, okontrè dam. Bon, gen de dam misyonè gen plis otorite, se yon sèl levanjil ki mare wi. Men dam misyonè sa, Bondye, li Bondye tou. Li Bondye. Gen dam misyonè sa k ap dirije yo kote l bezwen nou priye la, nou pral nan sanktyè a, nou pral dòmi legliz. Sèl vwa! Kot fòmasyon akademik evanjelik la? Kote li? Kot pastè yo? Kot dirijan? Kot monitè lekòl dimanch? Kot klas yo? Pou nou sove fwaye yo anba dam san fòmasyon sa yo. Epi gon bann wè kap prèske jèn konsa, yo pa gen mari non papa. Se yon bann pitimi san gadò, alò menm yap chache rès pitimi san gadò parèy yo. Nou mande nou levanjil sa a, ke le syèl ap preche nou an, pran san nou, pou nou jwenn levanjil la nan dimansyon La façon dont Dieu vous a exigé. Nou santi gen kèk moun la Bondye egzije l, Bondye mande l pou l al kot yon moun pou l eskize l. Kòman w ka fè yon skandal avèk yon moun an piblik epi w ap priye, w ap priye nan kè w pou bagay la ranje nan kè w, se an piblik pou te fè bagay la? Se pou ranje an piblik? Ou pa ka fè yon skandal devan yon legliz epi ou pral ranje bagay la nou de. Jan bèf la te mouri a e konsa pou kòche. Ou fè yon malelve nan prezans tout moun, se pou gen kouraj pou ranje sa nan prezans tout moun. Ou pa ka pase anba chal pou al lakay sè a, oh m vin priye avè w. Non! Nou aksepte rakèt sa. Bagay la te fèt de fason scandaleuse aux yeux de tout le monde, nous voulons arranger aux yeux de tout le monde. On bèf pa ka tonbe nan wout pou w al labatwa avè l, kote l tonbe w kòche l. Pa jodi samdi, n ap Ede m teke fren pou mwen. Ok. M pase pye m sou pran plizyè fwa. Ede m beze fren. Wi, mè byeneme, tèks sa a, m preskri w li. M preskri w antanke medsen. Médecin spirituel, médecin de l'âme, m prèske tèks sa. Reyinyon kè ouvè sa Joseph fè a. Joseph chita avèk les fils de Makir, men sa l di, e Genèse chapitre 50, à partir du verset 22, Joseph demeura en Égypte, lui et la maison de son père. Pa bliye se li voye chèche mezon papa l. Pou sa yo fè, tout frè l yo pa t ka vin ap jwi la. Men li vle non kè ouvè, men li ap manje. Il vécut 110 ans. Joseph vit les fils d'Éphraïm. Ou sonje Joseph te gen de pitit, Éphraïm et Manassé. Joseph vit les fils d'Éphraïm jusqu'à la troisième génération. Et les filles de Maki, fils de Manassé, naquirent sur ses genoux. Joseph dit à ses frères, je vais mourir, mais Dieu vous visitera. Vous ferez monter mes os, vous ferez monter de ce pays-ci, dans le pays qu'il a juré de donner à Abraham, à Isaac et à Jacob. Verset 25. Joseph fit jurer les fils d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous ferez monter mes os loin d'ici. Et vous ferez monter mes os loin d'ici. Vèsè sa a, vèsè 25 lan, m pral montre w akonplisman l an Egzòd 13, vèsè 19. An Egzòd, chapit 13, vèsè 19, ou pral wè enpòtans vèsè 25 de Jenèz 50 la. Egzòd 13, vèsè 19. Èske nou jwenn li? Egzòd chapitre 13, le verset 19. Sa l di? Èske w wè l? Èske w wè l sanble? Èske w wè l sanble avèk vèsè 25 lan? Ebyen, si l sanble, sa l di? Moïse prit avec lui les os de Joseph, car Joseph avait fait jurer les fils d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous ferez remonter mes os loin d'ici. Si w ta vle di l nan yon kreyòl plizoumwen klè, Jozèf te di, lè n a pwale, pa kite m. Menm si m pa vivan, men nan zosman, mennen m lakay. Se nou menm Ayisyen ki pa kwè nan inite. Nou yonn se dechire, yonn kraze lòt. Men le peuple de Dieu, nou te kwè nan yon pawòl sakre. Sa patriyach la di a, tout moun koube dèyè l. Se nou menm Ayisyen, m pa konn se, m pa konn lefètke nou te fè twòp tan nan esklavaj, nou fèb pou non nou. Sa fè non nou fè n ap fè dega konsa wi. Non nou. Ou wè menm yon sèvis n ap dirije. Yon dirijan, yon premye dirijan ap dirije sèvis la epi l ap chante yon sipèb kantik asanble a beni. Ou menm ki vini repran, kontinye menm kantik sa, ou mete chante yon lòt kantik. Ou pral nan kaf de matyè, chache yon lòt kantik. Ou deranje mizisyen yo. Ou deranje asanble a. Ou deranje menm ou menm tou. Paske pou w repran kantik sa a, nan gam kantik la t ap chante a, swa pi wo, swa pi ba, ou deranje tout yon sistèm sa genyen pou w ka parèt. Entèl ap chante yon kantik, ou kontinye menm kantik la, kisa sa fè? Sa w bezwen al chante yon lòt kantik fè? An al ouvri chan espanyòl, nou alon chante le numéro, ou kwè se pa tout dirijan ka di nou alon chante? A vitès li a, pap gen tan di nou alon chante. Se pou w gon zòrèy evanjelik, depi chan chanje, ou chanje tou. Men gon nivo levanjil la, se yon levanjil idramatik, li pa gen klòch. Li fè sa tou pase pou kont li. Ou pa gen dirijan pap gen tan di nou alon chante le numéro 144, korespondan, non. Dirijan sa yo, se yon tip de dirijan yo ye, men gon lòt dirijan ki dramatik, li pase vitès la. Li te ka ba w 4 kantik sou pye la, ni mizisyen pa santi sa, ni pèsonn pa santi sa, asanble a se vole l ap vole. Èske nou konprann bagay? Se bon te gen moun k aprann bagay la, bon te gen moun ki fè wi. Se vre nan tan Bondye a gen anpil rate, men nan tan Bondye a gen anpil baton. Enben, ou wè kòman pèp la obeyi. Il suffit que Joseph, nan dènye reyinyon li te fè a, yo tèlman wè reyinyon an sensè, yo tèlman wè bon kè nan reyinyon an, yo ekri sa Joseph di a. Joseph di yo, Je vais mourir, mais Dieu vous visitera. E tèks la di, dans le verset 25, Joseph fit jurer les fils d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous ferez remonter mes os loin d'ici. Sa vle di lè nou pral lakay al avè m, pa kite m. Au verset 19 de Exode chapitre 13, quand le peuple d'Israël rive nan jou de delivrans yo, y al nan tonbo Jozèf. Men se sou Jozèf, se sou do Jozèf yo la. Nou menm nou ap manje, n ap manje vyann bèf la, epi n ap pale kui a mal. Ou pa ka rive nan legliz ou yon pastè, se li k fonde legliz li pou soti bouch al li, pitit sa w ap fè, se yon politisyen w ye. Ou jwenn pastè a, se li k fonde legliz li, okontrè yon grandè dam, vin ede l travay, vin ede l met men. Ou pa ka ret konsa, ou pran yon douzèn ou al avè l, ou ka kase yon kay tou. Ou ka rele lè ou vòlè yon machin la, ou fè yon koleksyon dirèk epi ou pa travay. Paske ou pa fè sa, moun onèt, e kite m di nou sa, jenerasyon pa m, jenerasyon m ap preche levanjil pou m remèt yo mikwo lè m prale a, mwen menm, m di yo piga yo janm chavire moun nan vi. M di yo sa nan seminè, m di yo sa lè nou chita ansanm nan tèt-a-tèt, m di yo sa nan konsètasyon, m di yo sa nan jèn, m di yo sa nan vèy de nwi, jenerasyon pa m nan menm. M di yo, piga yo janm chavire moun, piga yo janm monte sou dwa yon moun, piga yo janm al monte travay sou travay ki te kòmanse deja, sa malonèt. Se sa m di jenerasyon pa m. M di jenerasyon pa m nan, m egzòte nou pou nou kòmanse pa rekòmanse. Pa egzanp, ou fè yon gwoup priyè lakay ou, fò w konnen moun yo, yo mache nan legliz. Pa vin domine yo. Lè nou fè gwoup priyè, nou mande moun yo twòp lajan. Paske poul la pa ka al ponn lakay ou sèlman, se pa la nich la ye. Pa gen pwoblèm poul la gen yon grenn ze nan lajè. Ou yon poul ki lage yon grenn ze nan lajè a. Men li pral nan nich li, papa. Se nan nich l ap sanble ze yo, wi. Men li lage yon grenn ze nan lajè. Ou pa ka chèf yon gwoup pou de twa grenn moun ki vin nan gwoup la pou w ap peye moun yo. Nou gen yon anvlòp nou distribiye, nou gen yon kòb n ap ranmase. Men se nan gwoup, gwoup rete gwoup. E gwoup, gwoup, Bondye pa rekonèt gwoup non, papa. Bondye, si yon gwoup pa gen yon chapo, pa gen yon kouvèti legliz, li nil wi. Pa gen gwoup nan Bib non. Sa fè lè w mache nan gwoup, fò w konnen chèf gwoup la nan ki legliz li pèsevere. E gwoup pa legliz. Se sa nou pa ka konprann nan levanjil la. Gen moun se manm gwoup li ye. Se chak fwa li bezwen prezante yon pitit otanp li konn gen legliz. Men mache pèseverans li se chèf gwoup. E m vle di w labib pa rekonèt gwoup. Si yon gwoup pa gen yon chapo legliz ki kouvri l, chèf gwoup sa w ka pede fè nou chante, fè nou jape a, mande l kote l pèsevere. Tout tan n al koupe do n al antre lakay li. Kote l mache? Li fè sèvis 24 sou 24. Nan ki legliz li mache? Mande nou pou n fè konn menm si nou grangou men veso a gon twou ladan l. Dam sa kap plede priye priye kot mari l? Kòman vi matrimonyal li ye? Èske li pa mare? Priyè l pa bon non priyè l pa bon non se priyè se yon abominasyon kot mari l? Men nou menm piske ou grangou ou pa bezwen gade veso a sèlman ou grangou. Men wap benyen ak pwa tou. Jip wap plen ak pwa tou. Wap plen, wap bwè dlo men lè w leve rad ou sal. Mande mache, mache n priyè. Ebyen, byeneme, levanjil sa a ke Kris ba nou an, si nou swanye l, se pa de bèl bagay non n a jwenn. Lè m te marye an 81, madanm mwen pa anfante. Bondye pa t ap ba l pitit paske madanm mwen pa gen zantray matènèl. Li se yon fanm ki fè yon pitit men li pa manman. Madanm mwen pa manman. E m remake Bondye pa t ap ba l pitit tou. Se mwen Bondye bay timoun. Li pa gen zantray. Li konn fin separe manje a, li pa konn sa timoun yo manje. Si yo manje, si yo pa manje, yo fè yon ti tou nan asyèt la, epi li menm menm l ap regle afè l. Li pa gen zantray matènèl. Madanm pa m. Men lè m antre, m wè tout asyèt yo la, blayi. Timoun yo ap jwe, yo pa konn chwe. M rele yo, Wilson, vini! M mete yo tout kanpe e m fè yo manje. Gen yon fanm ki fè yon pitit, men gen yon mè pou pran. La men legliz konprann sa tou, la différence qui existe entre une femme enfantée et une mère. Nan peyi soudevlope, kote ke yo pa gen posiblite pou pwokire bebe a tout akseswa li, pa gen bèso, pa gen anyen, sa yo fè, Yo rann yon ti kabann nan mitan met bebe a. Legliz pa konn sa non. Bebe a pa ka vin kanpe nan mitan kote l pral ki nan mitan an. Nan nou ranje kabann bebe a sou kò? E nou menm ki te marye a nou toujou an? Kot bebe a pral nan mitan an? E depi w met bebe a nan mitan li vin yon advèsè tou. E mesye a pa vle wè lamò, li mèt papa l, li mèt se papa l ye li pa vle wè l. Se sa l ap fè nan mitan an. Ti zòrye woz sa k nan mitan an, kote l prale? N ap ranje kabann yon ti kras sou kote a, met bebe a sou ko. Epi nou menm an nou rete an? Ok. Se la menm, wi baba. Kot bebe a pral ansanm nan? Kot bebe a pral blayi kò l nan mitan an? Mesye a o nò, madanm nan o sid. Bebe a vin yon ajan de divizyon. Se yon advèsè wi li ye. Malgre yon ti bebe, li pa konn dat, li pa konn jou, men pozisyon l blayi a, li se yon advèsè. Mesye a pa ka nan janbe, nan vòltije. Non, non, non. Pa nan janbe a, pa nan vòltije a. Se pou l rete an? Viv levanjil. Siyen Jezi de Nazarèt. Nou konprann? Kote w pral ale mezanmi? On ti zorye bwode, bebe. Nan mitan. Alò, kòm isi, bon, sa pa ka rive, bebe a gen bèso, byen tout avè l. Men m pa ta swete yon bagay konsa ta rive isi. Paske bebe sa, advèsè sa, paske m te gen yon mesye ki pote m plent madanm li ki ansent. Madanm nan ansent, epi depi nan ansent lan madanm nan ap swaye bebe a, li bliye si mesye a la. Depi nan vant mesye a pa vle wè bebe sa. Depi nan vant. E madanm nan se gwosès li. E gen eksplike w klè. Ou konprann vi marital, mesye a ou marye avè l, lè nou te marye potko gen pitit potko gen anyen, mesye a se yon premye pitit gason. Menm lè w vin ansent, ou santi sentòm de gwosès, ba mesye a tandrès li, pa pran tandrès la pou al voye l yon sèl bò. Gen de fanm tout tandrès li ba mesye tout tan li poko anfante. Depi l anfante, li se pitit li, se ti Jan, se ti Jak, se ti Jàn. Kot mesye a papa? Kot mesye a papa? Kote li? Legliz! Kot edikasyon pèp la? Femme et mère. Femme et mère. Ou s on mè, paske w gen yon pitit, men pa bliye ou s on fanm. Se avè nan deklarasyon marital la, e pastè a di, je vous déclare que vous êtes mari et femme. Ou pa ka mè sèlman, kot fanm? Pitit ou bibwonn, tout afè l, sak bibwonn, sak pitit, e mesye a papa? Ou s on mè, ou s on fanm, tande? E mande nan de antite sa k anndan w lan, pa kite yonn monte sou lòt. W ap fè mesye a gen yon revòlt nan kè l. Ou wè lè w mande l yon bagay li fache. Se yon mè sèlman ou pa fanm. Ou wè lè w mande l yon bagay li pa gen jwa pou l gentan pote l pou ou. Bon se yon mè wi, se pitit ou sèlman w ap okipe. Li nève, ou wè l nève. Lè w mande l yon bagay, e lè w mande l yon bagay, fò w mande l plizyè fwa avan l resi pote l la. E menm lè l pote l manke yonn. Manke yonn, paske li pa gen okenn dwa pou yo toulède. Okontrè li dwa achte lòt la ou menm. Alò ou sèlman mè, ou pa fanm. M ta swete w balanse de sè de antite gen nan ou, fanm e mè. Legliz mande aswè a pou balanse toulède lè w pral lakay aswè a, fanm e mè. Pandan w ap prepare manje jèbè, bagay bebe a, epi fè si èske mesye a soupe. Pandan w ap souke piman an, souke piman an, pran ti goute l sou do, mete. Tcheke si mesye a manje, tande. Tcheke si l manje, paske ou fanm, ou mè. M ba w ti bagay sa a. Petèt demen, si lè si Dye vle, n a kontinye touche sou li. Nou p ap kite l vin bare nou nèt sou mesaj la. Men kanmenm, m ta renmen gen anpil fwaye ki destabilize. Se paske antite yo pa jwe wòl yo. E fò legliz di w sa, paske legliz se la reyinyon dè famiy. Gen moun ki pa gen non manman di l anyen. Li leve tankou yon flè sovaj, tankou yon melon nan raje. Li pa gen edikasyon, pa gen anyen, sèlman li leve pou pran. Men legliz, kote edikasyon, kote fòmasyon yo? Kot lekòl evanjelik la, kote l? Fò n fè yon lekòl wi la. M swete nou reflechi, priye pou ke anndan legliz yo gen yon lekòl prenisyal. Lekòl prenisyal sa kisa l ye? Pou fòme moun yo sou afè maryaj. Li fòme yo kijan pou yo viv, kijan pou yo konprann. Dam yo t ale nan yon retrèt lòt jou la, ba yon semèn, men se yon vi pou l ye, yon semèn, yon vi. Legliz katolik malgre pè a pa marye men li fè yon retrèt. Moun ki pral marye yo fè yon retrèt yon mwa avè yo pou ba yo yon nosyon de maryaj. Paske ou pa ka al fè yon bagay ou pa konn sa li ye. Paske maryaj la pa sèlman kouche ansanm nan non papa. Li gen tout yon mekanism ki lye ansanm avè l wi pou anbeli maryaj la. M t ap fè yon seminè avèk yon gwoup dam nan endijèn nan ane 87. E gen yon dam nan legliz endijèn, gen yon dam k ap eksplike mari a tèlman maton lè l gen yon dezi sou madanm nan. Depi semèn nan l ap prepare bagay la. Se pa lè ki se lè l gen yon dezi kon madanm nan te la, nan leve nan nwit pase men nan. Depi nan semèn nan l ap ranje sa. Paske rapò seksyèl la se yon je wi li. Si pa gen tout eleman yo ki reyini ansanm avè l, li revòltan wi. Gen de lè nèg la pandan semèn nan, lè l sot lavil, li mennen yon ti krèm, li mennen yon ti rezen. L ap prepare bagay yo. Madanm nan menm kon yon maton tou lè lòt vin la ti krèm nan pase ba li. Madanm nan di, m konprann ou tande. sa kote. Ala on yay. Se pa yon bèt nou ye pou nou leve nan nwit goumen pou frape madanm nan atè pou kouche l. Men non, nou se moun. E nou pa leve nan menm edikasyon. Gen moun ou fwase l wi. Gen moun malgre ou kouche l la ou fwase l, li pa leve nan sovajri sa, li pa leve nan britalite sa. Li pa leve ap pede vin di, l ap reponn di, residivis ap residive, li te di ou di l tou, li te di ou di l tou, chak fwa ou di l li pi boule, li pa leve nan sa non. Kè l ap kraze wi. Chache yon jan pou ba madanm nan frè m. Chache yon jan pou ba fwaye yon ti kout penti. Sable gravi yo, repentire fwaye a non. Madanm nan ap soufri wi. Ou wè l pa janm di w non, men gen de lè w ap antre an relasyon avè l, li pa patisipe non, li revòlte wi frè m. Chache yon jan pou bagay. Chache yon jan pou kite yon eritaj pou timoun yo. Ou twò sovaj, ou twò brital, ou mande gras. Legliz, kote w ye devan sovaj sa yo? Paske Jezi li menm, m santi fot la sot nan Jezi tou wi. Ou konn kòman l sot nan Jezi? Paske nan fòmilè de rasanbleman an, Jezi pa t mande nivo. Se vous tous li di. E nan vous tous la, tout nèg nèt, e pa sovaj, e pa ki malelve, e pa ki moun ki anvi goumen, e pa ki moun ap touse ponyèt. Ou konprann? Paske si Kris te mande klasman, mande nivo, nou pa t ap gen tout sovaj la nan levanjil. Men Kris pa mande, se nan fòmilè de rasanbleman, li di, venez à moi, vous tous. Malelve, vous tous. Sovaj, bourik. Ou wè gen de moun pou l poze yon kesyon, se pa sa pou l joure. Se nan vous tous la, wi, bagay sa. E pa sa menm nan mank de sajès, se l touse mwen li. Non, pa fè sa, pa fè sa. Se nan vous tous la pwoblèm sa ye, aksepte sa. Men si yon cheval ba w kout pye, ou remèt li, nou se de cheval. Yon cheval ba w kout pye, se cheval li ye. Kite kout pye a pou li pase. Si w al remèt li, ou al jwenn li nan mond cheval li. Alò, mes chers amis, pa bliye, aswè a n ap pale de l'importance de cœur. E kè ouvè Jozèf la, li padone frè li yo de tou sa yo te fè l. M konnen ou menm, ou toujou ap repwoche moun sa l te fè. Enpòtans kè ouvè a mande Pardonner et bliye. Et ce soir nous voulons essuyer le tableau. M ta renmen w rekòmanse par le commencement. Bliye tout bagay. Bliye menm dlo ki te sot nan je w la. Ou te kriye anpil jou swa sa. Sa te fè w mal. Sa te endinye w. Gen bagay ou vin konnen. Men lesyèl mande w padone, bliye. Sa vle di ou gen yon vi trankil, yon vi sipèvize par Dieu, il a fallu ke w padone e bliye. Men aswè a n ap pale de lenpòtans de kè ouvè. Gade, Joseph, Joseph tèlman nice, Joseph tèlman kè l ouvè, malgre l pral mouri, frè l yo pa nan kè l non. Nèg yo te vann li, nèg yo fè l pran prizon, nèg yo jouke l sou do chamo. Li padone, l bliye. E kòmsi syèl la ap mande yon padon aswè a. Kiyès k ap ba Bondye padon sa a? Padone nan kè w pandan levanjil ap preche a, epi retire entèl sou kè w, kote w te fèmen l lan, al chache kle a, epi ouvè kadna, mete l deyò. Padone l, padone l. Lonje men ba li, padone l, bliye. Gran sè w la, lè yo rele w nan telefòn, pa fè l malonèt. Pale avè l tankou moun. Li va santi langaj la chanje. E imedyatman langaj la chanje, epi la plizoumwen, e lyen an va remare ankò. Moun nan te fè wont lan, m pa konn kiyès ou te fè wont nan semèn nan, ou konn moun te fè wont nan telefòn. Lesyèl mande w rele l ankò epi eskize li. Men rele l ankò, eskize l paske Bondye li vire plizyè fwa pou l pran dosye w la men li pa ka jwenn li paske l atann aske dosye w la gen yon bagay ekri sou li an gran lèt, le pardon. Gen plizyè dosye la wi devan m aswè a. Gen yon dosye mèt la bezwen ekri an gran lèt sou dosye sa, le pardon. Gen yon lòt dosye, Bondye bezwen l ekri sou li, l'effacement de soi. Men le renoncement à soi si vous voulez. Bondye mande sa menm pou l pran dosye w la, ou wè w toujou maladif, ou pral refè wi. Bondye pral kanpe la, Bondye pral soufle sou ou menm ki yon zosman deseche, ou pral tounen a lavi. Men fè si ke ou reponn à l'exigence de Dieu. Menm jan dam nan m te di w avan yè swa, mari l pa konvèti, men poutèt mari a pa konvèti, li pran mari a tankou yon bèt nwa. Li pa gen bonjou avè l, li pa gen pawòl avè l. Epi, mwen te la nan yon legliz, epi yon predikatè ap preche, predikatè di, madanm, lè mari w pa konvèti, ou pa aji twò brital avè l, pou mennen l ba Kris, se pa nan kòlèt pou kenbe l. Okontrè menm, se ramne pou ramne, se pou pi soup, se pou pi dosil avè l. Paske mari sa a, se yon bèt sovaj, pou aprivwaze li, fò w vide bagay atè a, fò w vide lwil, fò w vide grenn mayi, pou w rale toutrèl sa a vini. E madanm nan te tande, li konprann. E lè l rive lakay la, li ba misye yon lòt atitid. Li chanje konpòteman, fè manje pou mesye a, e prepare ji pou li, mete dlo pou l benyen, e salye l lè l vin sot nan travay. Mesye a di, madanm, se menm Bondye w ap sèvi? Ansyen Bondye w t ap sèvi a, se yon lougawou l te ye. Men Bondye sa w fèk gen la a, gen bon kè papa. M pral legliz avè w wi dimanch pou m al wè Bondye sa a. Bondye w, se pa ansyen Bondye w te genyen an. Bondye w fèk gen la. Mennen m ba li. Pi nèg al legliz. Ebyen, m ta renmen, pa egzanp, lè m ap li nan 1 Samyèl chapitre 2. Nan 1 Samyèl chapitre 2, Àn kanpe devan le lye, devan le lye sen. Àn tèlman nan angwas, sakrifikatè a panse se yon fanm sou k ap pale. E sakrifikatè a di fanm sa a jiskilè kleren an va fin pase. Epi Àn di, Non, Senyè, pa regade sèvant kòm yon fanm pèvè, se doulè. Sa vle di nan dosye Àn nan, yo mande l enpe de sajès, melanje de souplès. Ou menm tout jounen w ap fè reklamasyon. Tout jounen w ap mande men kisa pou fè, e figi w sanble figi chèf. Ou pa gen vizaj seren kòm ceux qui ont l'habitude d'approcher de Dieu. Moun k apwoche de Dye a, chak fwa l apwoche au pied de Dieu, le reflet de la présence de Dieu reyone sou vizaj li. M ta swete w chanje vizaj aswè. Ou pran vizaj leta, vizaj chèf. Manman w desann nan lapriyè pou ke le syèl kapab reflete vizaj ou a kòm yon vizaj de sen. Visage de ceux qui ont l'habitude d'approcher de Dieu. Paske poko gon moun k apwoche de Dye pou Bondye pa ba l yon rega e l wè figi l seren, li bèl, li fre. Paske Bondye te ba l yon souri. Wi, padone. Ann di, Ann tèlman reponn sakrifikatè a byen, ou konn sa sakrifikatè a di l? Que le Dieu d'Israël exauce tes prières. Atitid oubyen konpòteman ke Ann genyen, l oblije sakrifikatè a ede l, ede l pote fado l la. Ou menm ou fè twòp reklamasyon, Lesenyè voye di w aswè a pou chèche nan dosye w la sa ou mande, sou ki matyè ou fèb. Sou ki matyè ou fèb, paske matyè sa a, yo pral mande w pou refè l. Si w pa pran prekosyon, w ap refè tout klas la nèt. Yo montre nou nan levanjil la kòman pou nou mande Bondye, nou vin maton nan mande. Men nou vin pa rechercher la personnalité de Dieu. Lè mande avèk chèche la personnalité de Dieu, se de bagay diferan. E m ta vle w konnen lè w jwenn afeksyon yon moun, tout sa l genyen nèt se pou ou. Ou pa bezwen mande l non, ou pa bezwen vin di l bagay, vin eksplike l non. Depi w te fin jwenn afeksyon li, li pa gen anyen li p ap ba ou. E m egzòte n aswè a pou n chèche e rechercher l'affection de Dieu. Menm si w te gen yon mari kòryas, yon mari se yon diktatè fewòs li ye, men ou te toujou jwenn afeksyon de Dieu, w ap sezi wè kijan mesye sa a oblije sèvi w. Bondye oblije ouvè men l. Se pa moun men ouvè fasil non, men Bondye reflete, Bondye flache li. Li pa menm jan ankò, li gon lòt konpreyansyon, li gon lòt nivo. M te gen yon pitit gason ki rele Jackson. Misye ret lekòl la, ap drive lekòl la, lè l ap vini, li vin sal. M mande moun yo lakay la, kot Jackson? Apa l pa vin sot lekòl? Epi li ap rele jwe boul lekòl la. Epi mwen kanpe ap tann misye. Pandan m kanpe ap tann misye, pandan misye parèt sou mwen, li di, Kilè lekòl la lage? Epi misye ap mamote, pa, pa! Misye pipi sou li. Epi aswè, m al legliz. M met misye ajenou, epi moun yo nan kay la leve misye ajenou. Lè m sot legliz, m ap antre nan kay la, tout timoun yo sou ran ap di, Bonswa papa. Jackson tou sou ran wi. Misye di, bonswa, papa. Jackson remèt mwen kalòt la. Atitid li. Lè misye fin di m bonswa papa, m demanbre wi. M rele Wedson, m di Wedson, li pa la. Ou wè Jackson te manje, li sou pen. Ba misye 5 dola sa pou mwen pou l al lave kò l nan fritay. Atitid! Gen nan nou la, Bondye tande priyè nou twòp, priyè nou revòlte Bondye. Bondye bezwen atitid. Bondye bezwen nan men yon dezarmeman. Li lè pou dezame Bondye sèlman. Bondye pa di eta sa. Bondye son Dye konpatisan. Se vre, il est sévère dans ses exigences, mais il est riche. Ou priye twòp. Se pa wout la sa. Nan dosye w la, se pa plis priyè ou bezwen. Ou bezwen konpòteman. M gen 3 kote nan Bib la lè m souliye, m jwenn konpòteman fè Bondye gaga. 3 kote nan Bib la. Premye kote, Matthieu chapitre 15, le comportement de la femme cananéenne, kote lè Lesenyè fin pase nan tout filyè yo, epi Lesenyè di, Femme, il n'est pas bien de prendre le pain des enfants de les jeter aux petits chiens. Fanm nan di, Men Senyè, les petits chiens mangent les miettes qui tombent de la table de leur maître. Lesenyè di, Ma fille, ta foi est grande, et qu'il te soit fait comme tu veux. Depi l te fin dakò l se chyen an, epi pitit fi l la tou geri. Se pa priyè non k geri pitit fi l la. Lefèt ke l dakò l se konpòteman, le comportement. Bondye bezwen w desann ou, ou twò ou menm. Retire ti kras ou menm nan ou menm pou Bondye ka al manyen dosye w la. Ou twò ou menm. Dezyèm kote ki touche Bondye, se nan levanjil selon sen Matye chapitre 8 apati vèsè 5 ki pale de lofisye women. Ofisye women an. Jiskilè? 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 Jiskilè pou al adore san kè pa janm sote? Jiskilè pou al adore san kè pa janm sote? Jiskilè pou al adore san kè sote? Jiskilè, jiskilè, jiskilè. Pou reyisi lavi a, gon kè gen pou fè yon akouchman. Akouchman kè sa ap fè a, se ou l ap met deyò. Ou gen yon zantray pou soti ladan l, paske ou fèmen, ou wè tou sa w fè w bare. Ou gen yon zantray pou sot ladan l. Ou gen yon akouchman pou soti, yon akouchman. M pa konn si se sezaryèn, m ta swete se yon kouch nòmal. Men, m ta swete se sezaryèn. M ta swete w soti nan zantray la, pou! Epi w debloke. Men Jozèf te ouvè kè l pou l padone frè l yo andepi de tou sa yo fè. Rayi l, pale avè l an piblik, vekse l an piblik, Jozèf padone yo. E l fè yon reyinyon avè yo, epi l voye priyè pou kouvri yo pandan menm li pa la. Lè l di Dieu vous visitera, sa l vle di efektivman? Li pral mouri, men se sèl Bondye ki kapab voye je sou pèp sa nan lakou Farawon. E Jozèf ale avèk yon enkyetid nan kè l. Ki enkyetid Jozèf genyen? Sa pèp sa ap devni nan lakou sa a, pandan Farawon ap maltrete pèp sa a, yon pèp k ap travay san touche? Avèk la prezans de Jozèf, pèp la te sekirize. Paske Joseph fut le numéro 2 en Égypte. À cause de la présence de Joseph, pèp la te gen yon kouvèti. Men kouvèti a soti. Men Joseph mouri, âgé de 110 ans. Men pèp la nan lakou a. E sa Joseph te prevwa a, men l rive vre, nan Egzòd chapit premye. La colère de Pharaon flamme contre le peuple. Premye aksyon Farawon fè, Farawon rele tout fanm Ejip yo, tout fanm saj konn akouche moun. Li di yo, lè n al akouche fanm Ebre yo, si nou wè yo fè yon ti gason, tiye l nan pasaj. Si nou wè l fè yon ti fi, kite l viv. Men sa Jozèf te wè. E medam yo santi yo pa ka fè aksyon sa a. E pou trangle yon ti bebe, yo pa ka fè sa. Yo pa ka ede paran vèse san sa, san pur sa, san inosan sa, yo pa kapab. Lè Farawon wè malgre lòd fòmèl ke l pase fanm saj yo, li wè le peuple juif, le peuple hébreu ap anvayi teritwa Gozen nan, li rele lè santenye, nèg k abitye gen glè, nèg k abitye gen bayonèt, li rele yo, di, Mesye, èske n pa t prete sèman pou la souveraineté de l'Égypte? Li di, Wi. Li di, Men nou gen yon pèp nan lakou a ki gen yon kwasans vertigineuse. E nou mande, mete bayonèt nou pre nan men nou, e al kontoune kan Ebre a. Lè nou rive, tout fanm nouris, rale bebe a nan men nou, epi gade li nan sèks li. Se wè se yon ti gason. Travèse bayonèt la. Tiye l e trangle l. Men si nou wè l se yon tifi, kite l viv. L'histoire rapporte, la grande histoire, li rakonte chak maten, on a pu contempler les cadavres des enfants mâles sur le Nil. Ah, kadav! E fanm nouris ap plere bebe yo ki transpèse par les baïonnettes de Pharaon. Men listwa rapòte nan menm peryòd de kriz la, sous la dictée de la prière de Joseph, il avait dit que Dieu vous visitera. Priyè a, an tatonan, priyè a chèche yon liberatè pou l mete à la place de Joseph ki deja pase par la mort. E la Bib deklare, nan peryòd kriz la, gon anfan mal ki pran nesans. Epe Farawon pa ka transpèse l, paske l anndan yon priyè. E m ta vle w konprann sa aswè a, gen de priyè k fèt sou tèt ou, ou pa ka mouri. Ou pral lopital, w ap tounen. Y ap ba w pwazon, w ap bwè l, w ap ranni. Gon priyè k fèt sou tèt ou, ou pa ka mouri konsa. Gon batay Bondye men ap mennen pou ou, menm si epe mechan pwenti, men se pa nan lestomak ou l ap blayi. M ta renmen w konnen ki kote Bondye pote w wi pitit. Ou menm ou pran pòz entelijan, ou pran pòz konesans ou, se anndan yon priyè ou ye la fò w pa viktim wi. La prière de Joseph reste suspendue à la recherche d'un libérateur promis. Men nan peryòd la gon fanm ki nouris, Amram e Yokebèd akouche yon ti gason mal ke Bondye entwodui l nan priyè de Jozèf. Malgre epe santenye sispandi, men yo pa ka transpèse cet enfant, paske lavi l te nan pwogram. Ou santi pou m di w aswè a, si w pa t nan pwogram, ou twò raz pou pa t defen deja. E Bondye pwomèt pou l al lwen avè w. M pa ta swete w fè Bondye fache an chemen pou l retire w nan pwogram nan. M ta swete w obeyi. M ta swete aswè a pou w obeyi à toutes les exigences de Dieu pou w pa soti nan pwogram. Paske Bondye pral lwen avè w. Bondye mize sou ou, Bondye diskite tout lannuit sou do w. Se pa de akizasyon yo pote sou do w, se pa de mansonj yo fè sou tèt ou. Bondye ap diskite, Bondye di dyab la li manti. Men diskisyon fèt sou do w, frè m. M pa ta renmen w fè Bondye desi nan chanalite, fè Bondye desi nan ensatisfaksyon, fè Bondye desi nan soti nan liy nan. Rete nan liy nan, Bondye gon batay lap mennen pou ou e wap sezi wè gon jou gon bagay wap wè a zye w, bagay manman w pa wè wap wè l, bagay papa w pa wè wap wè l, bagay ke fanmi an pat viv men ou menm wap rete kòm le symbole de la famille. Bondye gon bagay lap regle avè w frè. Ou pa wè ou son nèg Bondye ap mache dèyè w, ou son moun Bondye ap flate, sa w gen nan men w pou Bondye ap pede flate w konsa? Retounen, retounen, gon bagay Bondye ap di, retounen. E pandan ti gason pran nesans, gon lonbray ki kouvri l, bayonèt Farawon pa ka transpèse l. E pandan lè santenye ap kontoune le kan ebre, madanm nan nouris, l ap gade bèl ti gason sa a, nan lespri li, li talè chèche pral rape l nan men l, pral transpèse l. Men di madanm nan non, ti gason an nan pwogram, lavi l ap long. M ta renmen w al kesyone moun ki te konnen lè w te piti. Men pou w ka wè men ki kote Bondye plase w nan pwogram nan. Dyare a pa ka jete w, li ka jete w, li lage w nèt, men e pwogram nan. Vomisman an, li soti pou souke w, men e pwogram nan. Ou anndan yon pwogram de Dye. Di byeneme kote w la, pa bliye, ou anndan pwogram Bondye. Chagren mèt vini, tristès yo mèt vini, pa bliye, ou anndan pwogram. Konplisite, al doute, di al doute, fè pou yo fin avè w, pa bliye ou anndan pwogram. Fò w mouri, pitit. Ou anndan pwogram Bondye, Bondye enskri non w anndan yon pwogram. Sa fè m te di w talè a, sa w pase pa ka anpeche w rive, paske non w enskri anndan yon pwogram. Ou mèt te pile poud atè. Ou pa pran pye peyi, yon pye etranje, li ap rete menm otè a, paske ou anndan pwogram. Lè w pile, lè w pile poud la, gon pye ki gentan pile l deja. Gon pye ki gentan rann li san efè, paske li di nan Ezayi 54, Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Ou anndan yon pwogram, pitit. Pou vye rèv sa w te fè, si w pa t anndan yon pwogram, yo pa t te bezwen nou mouri sou kabann nan. Fè je w klè, pitit. Ou nan dòmi, réveillé de ce profond sommeil. Pou sa yo fè site non, rele non, al doute, di, fè konplisite, ou anndan yon pwogram. E pwogram sa a, Bondye pral lwen avè l. Ou gon kote pou al di yon pawòl, se ou ki pou di, se pa lèt pou voye, ou menm ki pou al di. Se pa lèt ou ki pou rive, se pa ekriti ou ki pou rive. Se ou menm menm fizik. Paske pwogram nan prevwa pou al kanpe la menm. Al kanpe epi pran lapawòl pou tout moun wè se ou k ap pale. E ou anndan pwogram. Se pa lèt pou y ap li. Ou menm fizikman. Epi lè yo ap vini, gen nèg k ap desere yo. Pa sou kwè nou pa ret la hein. M teke flanm mwen m men nou ti kras fè. Mwen non pwogram Bondye. M mande w retire tout vye hèn ki nan kè w, tout vye anbisyon, tout vye jalouzi. Ou gon moman nan pwogram nan, ou pap gen non, ou pap gen siyati. Tout moun ap wè w kòm yon ryen. Pa gen pwoblèm. Gon lè non gen pou l fonse. Men antandan, aksepte pwogram nan jan w wè l la. Aksepte lepri yo. Aksepte imilyasyon yo. Bwè menm dlo nan je yo kòm brevaj. Pa akize moun, pran li se pou ou li ye, frè. Se non ki sou li, pran li, aksepte l kòm si l te pou ou. E wa rive tande. Sa sou menm pran kou a. Sa rive.